Pèp ayisyen, gwo dwe sispann fè piti abi nan peyi sa. E lòt bagay m ap di w pèp ayisyen, ou chita, bouche nen w, bwè dlo santi. Vitelòm ap chase w. Izo ap chase w. Lamò 100 jou ap chase w. Ariel ap chase w. André Michel ki te mete w nan sa, l ap chase w. Pandan y ap chase w, y ap fè lajan sou do w. Ou chita, w ap tann Biden. Ou chita, w ap tann paspò. Ou chita, w ap tann la manne du ciel tonbe. Men w pa fè anyen pou chanje vi w pandan w ap tann Biden nan. Si w pa fè anyen, anvan Biden ou tonbe, w ap disparèt, w ap mouri, y ap vyole w, y ap touye w, y ap brile w. Fò w leve kanpe. À la guerre comme à la guerre. Grenadye alaso! Mache pran nèg a vès ki enpeche n fonksyone! Nou twò lach pèp ayisyen! Nou twò lach! Nou twò lach! La voix du peuple c'est la voix de Dieu! Si nou tout met men ansanm, nou pran lari, n al kay Ariel, n al jwenn li! Ti gaz polisye yo ap fini, n ap mache pran yo! Si nèg ki a zam pa vle fonksyone avè nou, n ap pase pran yo! Chak jou se imilyasyon. Chak jou se imilyasyon pou pèp. Nou menm k aletranje, n pa gen non ankò. Depi w di se Ayisyen, yo prèske pa fonksyone avè w. Paske peyi w twò mal. Olye n ap rete sou TikTok tout lajounen. Gade sa pèp afriken kòmanse fè. Y ap chase moun ki mete yo nan mizè. Paske yo gen mwayen pou yo fonksyone nan peyi yo. Nou pa ka fout revòlte tou. Nou pa moun. Fout chita nan radyo tout jounen, nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Kisa n fout fè pou n ba tèt nou manje bwè? Kisa n fè pou n ba tèt nou sekirite? Nou kòmanse yon mouvman. Olye n pran mouvman pou n chache nèg a vès ki mete n nan mizè, k ap ame ti mesye geto yo, n fout kite l. Jodi y ap mache pran nou. Nou twò lach. N ap di e blan k pa vle n avanse, manti. Valè kòb blan bay pou nou. Tranblemanntè pase blan bay milyon. Ayisyen manje lalòt blan. Wi. Siklòn pase, blan bay milyon pou yo fè kay pou sinistre. Ayisyen manje l antre yo. Ou pa di way. Lè yo di y ap bay milyon pou ou tande sa, lè yo pa ba ou l ou pa di anyen. Chita tann dyaspora, chita tann Biden, tann Repiblik Dominikèn, tann Brezil, tann Meksik. Rayi tout moun nou gen k ap viv aletranje. O wi entèl, si m te gen fanmi m te nan Biden, si m te gen fanmi m te Repiblik Dominikèn, si m te gen fanmi m ta Brezil, si m te ta Chili. Moun Chili, Brezil, an Frans, Sendomeng, Repiblik Dominikèn, tout ta renmen tounen nan peyi yo, paske yo gen mal peyi. E yo k pou tounen Ayiti pou y al goumen pou ou. E yo k pou tounen pou y ap mache rele chalbari pou yo. Ariel ap moute desann nan tout antèman nan figi nou la. Nou wè l pa ba nou regle anyen pou li. Nou wè sou gouvènman Ariel la. Ti bebe, y ap vyole ti bebe, nèg ap pran manch sou anndan timoun 8 an. Nou poko ka revòlte toujou. Yo kidnape gran, yo kidnape piti, yo brile yo. Manman a tout pitit yo met dife sou yo, nou poko di anyen toujou. N ap tann la manne du ciel. N ap tann syèl la fonse latè a pou n tounen paradi. Kilè n ap di yon mo?